Mèsi oo. Èske sa m wè a se vre? Ou di mwen sa m panse a, èske sa li vre? E kòmsi m ta wè Betty non chichi chichi a mari m nan. Ou kwè l ta fè yon bagay konsa? M pa rete kwè sa. Mesye. Antouka, m ap swiv pou m wè. M p ap kouri kondane l konsa non. M ap eseye pou m wè. M ap swiv bagay yo pou m wè. Si se sa vre. Paske m pa ka panse sa. Sis. Pase w, apa depi m maten w chita pou kò w. Kote m chita w pa chita la, sa k pase w? Ou fè m tris wi. M ap reflechi ak bagay yo. Reflechi kisa? Sa w genyen? Menm depi m maten m fè manje, ti te w konnen w renmen an, m fè l pou ou pa vin bwè l. Poukisa? Sa m gen avè w? Pa rele non. Pa rele non, m just pa sou sa. Men kisa w genyen? Kisa w gen? Ou genlè pa zanmi m ankò. Se pa sa non, m pa sou sa. M pa sou sa. Poukisa w pa manje? Mesye a ba w pwoblèm? Mesye a? M pa jwenn pwoblèm bò kote mesye a non. Ou wè jan sandal ou a vale pye m? Wi. Sandal mwen yo, sandal ou a vale pye m, sista. Men kisa w gen ou tris konsa, pale avè m sista m! Sa m genyen an nan fon kè m li ye. Ou gon pwoblèm avè m? Di m si w gon pwoblèm avè m, di m si w gon pwoblèm avè m, pale avè m. Poukisa? Bon n ap viv se tankou de sè, pa fè m sa non, pa fè m sa. Paske mwen menm m pa renmen pou m ap viv yon kote Tankou pou m ap jwenn pwoblèm, m pa renmen l, w ap fè m mal viv. Kisa w genyen? Pale avè m non sista, kisa w genyen? Ou pa manje. Lè m ye la, e sèl mwen ki konnen l. Men kisa? Di m non. Panse avè m la, e sèl mwen ki konn pwoblèm sa m gen la. Ou pa ka di m sa? E mwen ki konn sa m ap andire la nan moman la. Ou pa ka di m kisa w genyen? Humm tèt chaje. Ebyen pa gen zanmi ankò jan m wè a la. Wi. Pa gen zanmi ankò. Kilè w ap fè yon ti foto pou mwen? M pa fè sa ankò non. Ebyen w gen pwoblèm avè m? M pa konnen, m sèlman di w m pa fè sa ankò. Waw. Men si m fè yon bagay poukisa w pa di m men sa m fè w la? Lèzòm pa rekonesan, m pa gen anyen m ap fè pou mwen. Oh bagay yo anpil. M pè repwòch wi. M pè repwòch. Bon se nou 3 k ap viv la, ou menm, mwen menm, mari w. Kisa m fè w? M pa konnen m fè w anyen. M pa konnen m fè w anyen non. Si m fè w yon bagay mete m alèz. M panse w te fè depi w konnen w pa fè. Pa gen pwoblèm non. Sèlman m panse w te fè. Avanyè lè m te sòti m te antre ta, ou te konnen kisa m t al regle. M pa rete kwè se pou sa w fache. Antouka, m pa ka nan ipokrizi avè w. M pa viv nan ipokrizi avèk pèsonn moun. M pa nan ipokrit avè w. Ok. Sa pou m di w lan, m ap di w li. E konsa m ye, jan m ye a la. Ok. Menm si moun nan ta vini pou l kolonba l bò zòrèy mwen, verite a m ap ba li. Nou gentan fè m sou tansyon wi. E sa pou m di a m ap di l. E konsa m ye, konsa m fonksyone mwen menm. Sa k pase menm? Pale avè m. E kòmsi swadizan, m ta vin, daprè remak ke m fè, m pa di moun ki di m non, daprè remak ke mwen menm mwen fè, e kòmsi m ta wè ke ou nan chichichichi avèk mari m. E tandi ke pa bliye m mete w nan kay lan la, nou ta viv byen pwòp, n ap viv byen byen la, Mwen menm! Kòmsi m ta santi gon chichichichi. M pa konnen. Mwen menm Betty! Antouka, m lage pawòl la nan lestomak ou. Ban m di w yon bagay, se ou k zanmi m, ou konn sa trè byen, se ou k zanmi m. Mari w pa zanmi m. E m pa t ap janm rann ou yon sèvis konsa. Parapò de sa w fè pou mwen, m pa t ap janm fè yon bagay konsa, Vanessa. Menm ke yo ta limen yon bouji nan dèyè m tèt anba, m pa t ap janm fè yon bagay konsa. Oh! Ebyen, sa m wè a e manti. Mezanmi! Ah, ou te ka touye m tou. Ou te ka touye m tou. Ou pa ta sipoze fè m bagay konsa, ou te ka touye m tou. Kisa w di m la? M ap pale ansanm avèk mari w, mwen nan chouchou chouchou ansanm avè l. Kot mesye a, poukisa w pa rele l ou fè l chita la pou m mande l èske m konn pale ansanm avèk li? M pa nan pral rele mesye wi. Vanessa, pou de fwa w wè tout kote w chita, se la m chita. E kounya pou di m lan pa ansanm avèk mari w? Non monchè, si m te gen pwoblèm reyèlman vre ou te ramase m ou te mete m lakay ou. Si jounen jodi an ou pa ka sipòte m lakay ou ankò, di m ou pa ka sipòte m m a chache yon lòt kote m ale. Men pa mete agiman sou do m. Poukisa w ap fè m sa? M pa renmen sa w fè m nan menm ditou, m pa renmen sa w fè m nan. Se konsa w te ka touye m, m konnen m pa gen anyen ansanm avèk ou. Gade kijan m ap chouchoute w, m chita, m kouche menm kote ansanm avèk ou, n ap pale. Epi se sa ou te gen sa pou te di m Vanessa? Si w pa asepte m la ankò, kòm se ou k te fè m vin la, di m ou pa ka asepte m la ankò, m a chache kote m ale. M pa renmen sa w fè m nan menm non, m pa renmen moun fè manti sou mwen non. Menm fanm, e je chèf nou ye wi nou menm. Sa w ap vin fè a la, e kòmsi efò w ap fè la pou fè m, pou fè m konprann, pou fè m konprann pou pa nan Ou ka di sa w vle, e lavi. Bon, e fanm ye tou, e fanm ye tou. Ou ka di sa w vle, Vanessa, ou ka di sa w vle. Je nou sèch menm pase je, pase je mayi. Men yon sèl bagay m p ap dekouraje. Pase je mayi ki grye nan chodyè. M pa, poukisa w ap joure m la? Poukisa w ap joure m la? Poukisa w ap joure m la? M p ap dekouraje tande. Paske lavi a se konsa l ye, m p ap dekouraje. Ou gen dwa pa vle asepte m la ankò, jis ou fè pawòl ou sou do m. Men ou konnen m pa konn nan pale ansanm avèk mari w. Ou konnen m pa konn nan pale ansanm avèk mari w. M pa renmen sa w di m nan menm ditou. M pa renmen sa w di m nan ditou. M pa renmen sa w di m nan paske w te ka touye m tou, Vanessa. Ou te ka touye m tou. Kwè m kwè w. Gen moun ki fè pi mal pase sa w fè a la. M pa konn poukisa w fè m sa. M pa konn poukisa w fè m sa. M pa konn poukisa w fè m sa. Gen moun ki konn fè pi mal pase sa w fè a la. Ah, Bondye. Bon, e konsa nou ye. Vanessa, ou menm ki fè m sa? Ou pa t panse sa, ou pa t panse m t ap konn sa. E pa, sa w konnen w gen la, pa w gen la non. E sezisman pawòl la m lage nan lestomak ou a wi, ou pa t panse si m t ap konn sa, e sa k fè w fè tout grimas sa yo. M avèk tout sanfwa m, m ak tout sanfwa m. E sa k fè w fè tout grimas sa yo la, la, ou gen, ou pa gen anyen non. Ou konn kote m ye la? Mwen pè sa m fè, mwen pa pè sa m pa fè. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm non Vanessa, yon jou konsyans ou gen pou repwoche w. E lè w vin konnen m pa t nan pale ansanm avèk mari w, kounye a kòman w ap gade m? Hein? Kòm se ou k fè pawòl ou tou, se ou k fè pawòl ou tou. Mwen k fè pawòl mwen? Wi, se ou k fè pawòl ou. M al gade sou telefòn mesye a, m wè mesaj ou ekri, m ap gade pou m wè yon seri de mesaj se cheri, doudou, se baby, se tout konsa w ap pale avè mesye a. Montre m prèv la, ban m prèv. Ban m prèv de sa w ap di an. Sa m di a pa telefòn li k nan men m la, sa se pa m li ye. Enben, ou te sipoze pran mesaj yo, ou mete yo sou pa w la pou te montre m li. Kounye a ou menm k ap di m sa pou m fè? Oh oh. E ou k ap di m sa m fè kounye a? Vanessa, e paske m lakay ou a ki fè w ap fè m sa. Ok. Wi. E m p ap derespekte w non paske m gen respè pou ou, m konn sa k rele viv ansanm avèk moun. Ou tande sa m di w lan? M konn sa k rele zanmi. M p ap derespekte w. M p ap derespekte w. Men m pa, èske se bagay tout bon w ap di la a? E pa bagay tout bon m ap di? Oh oh, m ap fè blag? M p ap jwe teyat, mande si m bagay tout bon m ap di la. Pwoblèm vin tout jan wi mesye, pwoblèm vin tout jan wi. Epi ou te ka touye m, ou t ap touye m pou initil wi, ou t ap touye m pou initil. Oh! M ta swete sa. Ou fè m sezi. M ta swete sa. Ok, e kote w la m te chita pa gen pwoblèm. M ap kite kay la tande. Ou pa bezwen fè m sa. Vin pale w sista, vin pale w cheri. Non, pa di m sa. Kisa w pral di m? Vin pale w. Imajine w depi m maten, m fè manje w pa manje, e gade kisa w fè kounya w vin di m. Se ton prank li ye cheri, se ton prank. Non, pa non, m pa renmen lè w ap fè m sa, m pa renmen lè w ap fè m sa ditou. Se te yon prank! Non, m pa renmen lè w ap fè m sa ditou. M pa renmen lè w ap fè m sa, w ap vin di m ap pale avèk mari w. Non, non. Se te yon prank! Non, non, fè lòt bagay, fè lòt jwèt ansanm avè m, pa fè bagay sa. Wi m konnen w renmen fache men te ba w ti prank lan menm pou te ka fache paske m konnen w renmen fache. Non non ou pa ka di m nan pale avèk mari w pa renmen sa. Wi wi m te ba w ti prank lan menm paske m konnen w renmen fache m te vle fanatik yo wè lè w fache kòman w lèd lè w ap kriye kòman w lèd e sak fè m te ba w ti prank sa menm pou yo te ka wè jan w lèd lè w ap kriye. Gade lè gade lè li ou gentan fè kè m bat fò wi. Eeh sa wap di fanatik yo ou wap di fanatik yo men kamera kounya men kamera ou wèl fikse l ou mèt gade l men kamera ou wè koze gade kote l mete kamera pou l men kote l te sere l wi kounya sa wap di fanatik yo oh hello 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 fanatik yo sou te enjoy de ti prank sa pa bliye kite yon like anba videyo a abòne pataje kòmante nap wè ankò nan yon lòt videyo. Tchou!